M ap di w sa, zanmi w lan l pa matant mwen. Si matant mwen ap trete m konsa, m pa konn pou zanmi w lan, m pa konn kiyès li ye. Se jis yon zanmi l ye pou ou. Lè m ale andeyò, jan m te di w lan, m pral fè jaden. Kote manman m te rete an, m ap ka rete la. M gentan abitye. M pa konn zanmi w nan, m pa konnen l. Jodi an moun nan ka di w bèl wi, men apre de twa jou m pa kache di w, bagay yo ap vin chanje. Kisa k ta di ke matant mwen t ap reyaji konsa ansanm avèk mwen? Pa gen anyen k di l. Lè m te vini an, se pa konsa non. Li te byen akeyi m. Kervens, kounye a sa w ap di la a, e kòmsi w pa fè m konfyans wi. Èske w panse m ka ba w nenpòt moun? Pou valè soufrans sa a w ap pran la Kervens, ou panse m pral pale avèk yon moun ke m konnen ki pral fè w soufri? Humm. Kervens ou mèt kwè m, wè zanmi sa a e kòmsi se mwen menm. Se vre ou pale ansanm avèk yon moun sèt, men pa gen anyen k pwouve w apre 2 semèn li p ap chanje ansanm avèk mwen non. Okontrè l plis ke yon sè pou mwen. Li p ap fè w soufri, l ap gade w kòmsi se te mwen. Kervens, poukisa w gade m konsa? Kòm m wè ou pa vle kwè, m ap mennen zanmi m nan la, w a pale avè l. Enben oke kouz. Pa gen pwoblèm. Apre sa w pa t ap di m anyen ankò? M ap antre wi. Mwen wè sa w t ap rive sou mwen lontan sa menm. Ah frè m, ou konnen m gon bagay m t ap jere lakay la. Ah ok. An pasan frè m, fanm nan toujou ap ban m pwoblèm yo wi. Ah monchè, bon m pale w de fanm sa deja men. Ou la, ou la men. Se ou vle met tèt ou nan bagay sa toujou. Paske m vin remake yon bagay, tout sa m fè kounye a pa bon devan je l. Mwen menm m pa ka, m pa konn sa m fè la non. Bon m te gentan pale avè w. M di w retire kò w anba fanm nan. M ap jere de twa babye pou ou men. Konsa w di m retire m anba l la. Si fanm nan ap ba w pwoblèm, ou ba l tout, ou ba l tout tan w, ou ba l tout atansyon w men, ou wè l la l pi rèd, pi rèd men. Se lage pye w. Men m toujou di w sa, m konn sa k nan men m, men m pa konn sa m pral jwenn. Lage l kounya. Men se moute m ap moute men. Se moute m ap moute. Adi w dakò pou m nan moute tou. Bagay yo anpil men. Kote, kot fanm nan menm? Ah, m kite pès la lòt bò a menm. Ou pa di m anyen menm, kilè w fè m rankontre ansanm avè l? Ou konnen jan fi sa kanpe la menm. M panse m ap ba w yon jou nan semèn nan epi pou m fè w wè a manzè tande menm. Men m pa gen pwoblèm non. An pasan frè m, avè m pase bò lakay ou a. Yon bèl ti gengenn kanpe lòt bò a, e pa di m e ou l t ap tann non. A kote sa frè m? Ou fè m ri. Ah, depi yon fanm kanpe bò lakay mwen, e mwen l ap tann. Ah, m konnen e sa w ap mache fè lan zòn nan. Met lè w ap fè jwèt a medam yo deyò a. E pa fè jwèt non frè m. M jis pridan. E pridan m pridan. E pou sa m ap pran la. Al foure kò m nan yon lòt limena san m wè kounya e. M ka rete m rete konsa m ap mache nan lari m tonbe pip. Li pa, li pa, pou mwen li pa lojik. Men ou pa gen anvi jwenn yon lòt fanm? Anvi jwenn yon lòt fanm? Pou sa mwen m ap pase a sèl sa pou m gen lòt anvi. Ou konnen tout fanm pa menm. Tout fanm pa menm men. Men m panse fi sa w ka jwenn nan tou menn. M panse w ka fè yon bèl vi ansanm avè l. Èske m wè jan m wè peyi a ye la, èske jwenn yon fanm la ki pa gentan gen moun li deja, li pa fasil non. Genlè wè Bondye k pou ta ouvè je m sou yon fi pou kounya la. Ay m vin, m pa fè yo konfyans. Ou wè sèl sa k nan men m nan la, l ap fè m yon ton mòn pa do la. Pa bezwen pase kache pa lo si m al gen plizyè la. E ou chwazi moute mòn pa do baz. Men m pale w deja. Ou ret la anba fanm sa. Se fanm sa ki pou touye w. Men m panse si l touye m, l ap touye m paske m renmen l. E m renmen l, m renmen l anpil. Men pff. Monchè, m prèske santi m about ap bagay sa. Ou renmen l? Men lè renmen sa k ap touye w la tou wi. L ap toufe w tou wi. Daprè ou menm, kisa w vle m fè nan ka sa la menm? Frè m, fanm nan ap ba w pwoblèm se kite l. Lesansyèl la, m panse se fi a w t ap fè m vin jwenn la wi. M te kwè m di w nan jou yo m ap fè w wè l. Men pou mwen, sa e solisyon an e kite. Kite. Antouka menn, mwen kanpe lontan ap tann ou la men. Sa n ap fè? N ap lage? Wi, e sa pou n fè. Bon, jodi lundi, m panse se lekòl ou ta sipoze ye. Poukisa w rele m la? Bon, men di w nou konnen gen e vakans. Bon, m panse nan klas ou a yo potko ap ba w vakans? Men non, m pran vakans depi vandre, wi, vandredi pase. Sa k pase lekòl la prese avèk nou konsa ban nou vakans la? E konsènan de sa nou t ap pale, nou t ap pale avan yè a? Ou te reflechi avèk sa? Wi, men m te fè kèlke tès tou. Tankou kisa? Bon, m te gade si sa w te di a son li reyèl vre. Èske papa m kòmsi ap trete m menm jan an vre? Èske kòmsi m ap alèz lakay la vre? M vin imajine ke m pa alèz vre. Sa m te di w? M pa di w depi Kervens la kòmsi ap diminye sou nou, m pa t di nou sa? M wè Lydia t ap fè tèt, bon, kanmenm se kouzen l m okipe l, men m konnen l to ou ta l ap dekouvri sa. Bon, finalman, papa m pa ban m kantite kòb pou l te ban mwen an. E se si nou prèske pa wè papa m souvan nan kay la. Sa k pase? Bon, m pa konnen. Men ou pa pale sa a manman w? M sonje m t ap pale avèk manman m dènyèman wi. Non, lè w di m ou prèske pa wè papa w, èske w pa pale a manman w sa k pase? Poukisa papa w pa nan kay la souvan? Sa k pase? Bon, jiskaprezan m pa ka di w. E nòmal, fò bagay yo kòmanse diminye. M pa t di w sa, fòk yo redui sou nou pou yo ede Kervens. M pa t gentan pale w? Bon, ann gade pou wè. E tenis mwen kraze. E papa m, si m di papa m konsa, e tenis mwen kraze, tenis mwen chire, e li t ap prese ban mwen kòb kòmsi pou m al achte tenis. M di papa m sa, bon, e se kòmsi rien n'était. Li pa reponn avè m, li pa di m anyen sou sa, m oblije al lekòl avè l konsa. Donk papa w kite w al lekòl a tenis chire? Wi. M pa kwè w serye nan sa w ap di m nan. Epi sa k nève m nan, si w ta wè bèl tenis Kervens. Sa m te di w? Bon, se paske kòmsi m pa ka pran tenis misye pou m al lekòl ki fè m pa pran l m al lekòl, ou konnen. E timoun andeyò souvan mache pye atè, pye yo souvan gwo. Pa mete w nan nivo sa, pa desann ou ba. Konsa kòman pou w al pran tenis Kervens pou w mete pou w al lekòl la? Bon, si non sèlman papa m pa vle achte tenis pou mwen. Men ki bagay Kervens? Enben w ap sitire Kervens? Depi w nan mete ansanm avè l, li pral panse kòmsi e baz l ou ye wi. Mwen konn papa m sèt, men l gen dwa pa chwazi tande m. Ou konn papa w pa renmen timoun ki gen defo, ki gen mès. Ou konn sa? Ah wi. Choz fasil. Ou konn antre nan chanm manman w nan, pa vre? Wi. Chèche yon bagay manman w renmen anpil ke se papa w ki te fè manman w kado. Sitou kado l te ba li jou anivèsè li an. M kwè yon kolye konsa, m kwè si m raple m byen. Ou sonje l? Pran l, men pa kite pèsonn moun wè w, epi jis antre kot Kervens la, mete l nan valiz Kervens. Depi manman w pa jwenn li, l ap chèche l, li pral kòmanse mande nou tout kote si n pa wè tèl bagay, tèl bagay, papa nou pral kòmanse an kòlè, epi vwala.